Nan lavi, tout sa w fè Etazini ou kapab fè lajan ladan l. Men gon grenn bagay, gon grenn bagay ou dwe toujou prete atansyon, ki responsabilite w nan fè lajan an? M ap repete ankò, ou ka fè kòb nan kèlkeswa bagay nan Etazini. Men, fòk ou toujou sonje ki responsablite w genyen nan fè lajan an. Tande mesye, Etazini, ou pa pote chay sou tèt ou, ou toujou lage chay la sou kont yon konpayi. Tout machin, ou wè kot machin yo ye a la guys, gade pou wè, m gen machin ki nan 200 mil la, machin sa m pap bay li pou 200 mil dola. Tande wi. Kounye a, poze tèt ou kesyon, si gon dife ki pran, kisa ki pwoteje machin nan la? Asirans. Se yon kesyon de asirans. Sa vle di, si machin nan gen full coverage sou li, ann ta di ke gon chofè ki pran, chofè a fè yon aksidan, kiyès ki kyè? Nobody's kyè. Rezon k fè nou pa kyè, paske machin nan li gen sa k rele full coverage. Non sèlman li kouvri e domaj, e pwapwedi domaj la, epi konsa tou li kouvri kliyan an tou. Kounye a, si machin nan fè yon aksidan, n ap annik ale nou ranplase l, asirans lan peye l epi nou pran nou ranplase l. So, pa bliye guys, tande guys, pa bliye Orlando se yon vil touristik li ye, pral genyen koup di mond. Tande guys, pou moun ki pa konnen, al fè statistik sa, Orlando sèlman, li resevwa 90 mil touris chak mwa. Èske n tande sa m di a, mesye? Sitou pou nan vil Orlando kote nou ye la. Bon, Orlando, DG, it doesn't matter. Sèlman sa pou mete l anndan machin nan. Ou wè sa? Yo rele li floor mat, li koute m 500. Si w vle m gen resi an nan truck, m ap kondi an lòt bò la, m ka al pran resi an pou m montre w. Doesn't matter, DG. Pale m de bagay kòb la pou m Tande, tande, m ap eksplike w pou konprann, pou konprann. Fò tande, se pa. Tande, lè w fini, nou gen yon bagay ki rele, nou gen yon sistèm kamera nou mete anndan machin nan pou w kapab montre tout sa k ap pase. Li koute 149 dola. Sa se 1. Dezyèmman, machin nan gen pou l ale nan enspeksyon. Chak grenn machin sa, pou yo fè enspeksyon, se 165 dola. Twazyèmman, machin nan, li gen pou l òdè yon bagay pou n mete devan an la, pou plak. Ou wè sa genyen, gade pou wè. Pase machin ki fè touris lan, li pa ka kondi avèk yon sèl plak, fòk li gen plak konpayi a devan an. Nou òdè sa pou n mete l ladan l. Epi gon lòt GPS ki tou mete entènèt anndan machin nan, yo rele li One Star. Fòk nou tou, fòk nou mete GPS la pou n enstale l. Lè w fini ankò direktè, chofè a, li bezwen pou l al fè sa k rele driver permit. Li bezwen pou l al fè sa k rele tax receipt. Li bezwen pou l fè background check. So, achte machin nan se youn, konnen wout la, konnen sistèm nan pou fè machin nan travay se yon lòt. Nou dakò pran tout knowledge nou, tout eksperyans nou, nou fè kominote ayisyèn nan kado l gratis. Ou wè mwen nèg pa, tande m byen sa m ap di w la. Mete machin nan konplè. Konplè. Ou wè si m sot yon nèg ki t ap pran wilib nan kominote a, sèlman pou m te chita avè w, pou m te pale w de biznis sa, m t ap chaje w 30 mil dola. Ou vle, ou vle, ou pa vle, m just ki vire do m m kite w. E se si se pa tout moun fò w ta ka kalifye pou m ta ka chita avè w, pou m pale avè w. Ban m di w direktè, sa se pi gwo biznis ki genyen Etazini, biznis sa w wè m ap ba nou gratis sa la. Ou konn poukisa? Ou menm ki se yon truck driver, k ap kondi truck, Lè w tande w pati w kite madanm ou deyò fè prèske 15 jou, ou fè yon mwa, ou fè 2 mwa deyò, lè w vini, gen pafwa ou konn jwenn kay la kraze nan men w. Lè w vini ankò, ou pa ka pake truck la nenpòt kote, gen kote w pake l lè w tounen w jwenn yo torin li. Ebyen biznis sa, non sèlman l ap ba w menm fòs lajan ou ka fè nan yon truck, epi w gen machin sa w ka pake l nan apatman, ou ka pake li nan devan, nan konplèks, ou ka pake l wadèvè kote, e ou gen yon machin tou pou vann tèt ou bèl nan sosyete a, pou mennen madanm ou legliz, pou sòti, pou fè sa w vle. DG, m p ap kondi sot la la, DG, bay m ap bay li, sa pa enterese m. E tande, m pral touye w nèt. Tande frè m, m pral touye w nèt. Dènye bagay m pral di w pou m kokobe w, pou m touye w nèt. Epi s on biznis ki pèmèt ou fwote avèk gran nèg, avèk milyonè. Chak on milyonè ouvè bouch li, se kòb li met nan pòch ou. M pa bezwen di w anyen ankò. DG, DG, si yon moun, ban m poze kesyon sa pou lòt moun ki nan lòt state yo. Mwen menm tou pou w la la, mwen m gentan konnen mwen m tou, m tou avè w mwen menm. Bagay biznis sa, m tou ladann. Demen maten la m tou ladann. Ban m di w. Fè kaka mwen kote w ap kite m. Fè kaka, fè djòl près. Bon m pale pou lòt moun ki nan lòt state yo DG. Mwen m Alabama, m Alabama m ye. Demen maten m pran avyon. Konklizyon m bezwen sèlman. Demen maten m pran avyon. Si moun nan vle DG, kankou li di, machin nan li pa vle l travay nan Orlando, pou machin li travay nan state kote li ye a. Èske w ap toujou, èske w ap toujou dwe l menm konpayi sa a? Good question. Èske w ap toujou dwe l menm konpayi sa a, epi pou machin nan still ap travay lòt bò a pou kòb la toujou ap fèt? Bèl kesyon ou poze l la. M te anvi poze kesyon sa tou. Men sa k pase Merizier, gen 2 opsyon. Gen anpil state, lwa yo chanje. Pa egzanp, ann di yon moun ki nan Chicago. Depi w nan Chicago, se menm jan w te Orlando paske nou gentan gen konpayi a k ap travay trè byen nan Chicago. Yon moun, ou nan Georgia, nou kapab ede w. Men gen state pèsonèlman, ou nan Boston, nou ka ede w. Men gen kèk nan state ou ye, pa egzanp, si w nan Illinois, si w nan Missouri, nan lòt Alabama, ebyen sa nou menm nou fè, nou ede w pou nou fè tout bagay pou ou, pou nou set up account yo pou ou, pou nou ede w pou bagay. Men Rize ban m di w, se pa dyòlè m ap fè. M ka fè yon nèg achte yon grenn Suburban 2023 nan men m. M fè w miltimilyonè avè l. Mwen menm Lyonel Cadet ki di w sa. M konn teknik pou m ba w pou m fè w.